Pitit mwen poko janm konnen pa gen anyen k fèt sekrè nan ti vid sa la. Bon nou de a m di sa pa gen anyen k fèt. Ou poko janm tande pale de glatin vòb? Ou pa janm pale m kòman w fè seksyèl. Lè w fè seksyèl kòman w ye? Ou renmen bak chat ou nan seksyèl oubyen chat bouwo? Bak chat mwen menm? Sa l genyen? M pral fè fanm griyen bouda sou mwen? Bak chat wi bagay ki fò vre pi fasil la wi. Gon ekip jèn gason wè k dejwe. E 3 pete fanm ki pete sou mwen. Ki bagay dejwe? Sa moun nan fè tou dejwe, moun nan ap fimen vye kokayin li. Al pran bak chat nan men fanm fè fanm griyen bouda sou mwen. Tande bak chat la sa. Bak chat pa fè pou griyen bouda. Sèl pòz m pi rayi wi fanm nan griyen tout bouda l sou ha. Gen de nèg wè k pa ka anyen, e pa fòt yo non men. E sa m ap di l la. Fanm ki fè nou pa ka anyen. E sa m ap di. Ou menm menm an pasan papa, ou konnen ti fanm ki rete anba a menn. E andeyò de vil la, bagay sa yo menm. Pitit pastè a. Tonnè kraze m. Ou te gentan di bagay sa? Non, m te wè yon kote. M nik sezi, mwen menm m wè l, m wè l, m wè l tou konnen. Ey, m gon randevou avè l la a sa. Jan m wè la mwen m ap kraze mwen menm. M gen randevou avè l aswè a la, fò m al kote l la. Bagay sekrè tou. Kòman sekrè a? Sekrè. E pa Mibalè? Enhen. Pitit mwen poko janm konnen pa gen anyen k fèt sekrè nan ti vid sa la. Bon nou de a m di sa pa gen anyen k fèt. Ou poko janm tande pale de glatin vòb, ou te mèt fè bagay nan fè nwa, l ap konnen l. Ou fè l lajounen, l ap konnen l. Kiyès ki glatin nan? Ou poko janm, glatin nan tèlman ban m pwoblèm. Mesye dam sa k rele glatin nan, m pa konn si l fi si l gason. Se pa de kriye l fè m kriye non. Glatin vòb ou pa konnen? Non. Atansyon pou w pa tonbe anba. Non, m pap tonbe non frè m. Nou menm ki pral di l sa, m pral nan nwit kot fi a ye a sa. Gen bagay ki fèt nan nwit nan figi glatin vòb pou l pa konnen. Pito w fè m fè yon desann pou m gade w anba je w. Ou kwè ou pa serye? An men Bondye moun, Bondye, Bondye moun sa ye? Kiyès? On Bondye li ye? Plis, plis, plis ke. M te la m pa la, m te la m pa la ankò. M gen fanm mwen m pral kote nan. Wa sonje m di w sa. Ankò frè m. Wa sonje m di w. M gen fanm mwen m pral. Glatin vòb ou te mèt fè bagay la nan nwit li konnen l. A midi l konnen l. Maten l konnen l. Tonnè kraze m. Wè aswè a genlè l gen satelit anlè l ap konn sa. A vle di fanm nan m pral kote a la l ap gentan konnen l. Sonje m de di w sa. M mèt Sofia. Enben ok. M gen fanm mwen m pral kote kounye a w ap vin di m bagay glatin. Kite rele bouda m a glatin. Sa m konn de glatin. E fanm mwen m pral kote mwen menm. Kèt manman glatin monchè.